Vijinite. Kisa vijinite ye? Vijinite se tout bagay ki nan yon eta vyèj. Men, nan yon tèm seksyèl, se lè yon fi oubyen yon gason al fè sèks oubyen lè l al fè bal pou la premyè fwa. Malgre. Nan medam yo, sa yon ti jan pi konplike ke nan mesye yo. Papa, papa, jodi a m te kouche avèk yon fi. Papa, papa, jodi a m te kouche avèk yon fi. Ha! Enben se kounye a w ka di w gason wi pitit mwen. Sa vle di m potko janm gason? Men nan medam yo, li pa fonksyone konsa. Li plizoumwen yon bagay ki kase oubyen k fè l mal. Li pa ka sipòte. 2 0. Se poutèt sa, vijinite nan medam yo, s on bagay ki vo dyaman. Li enpòtan. E l vo lò. E, kouman chèn lò vann? Ah, li chè anpil wi. Nou gentan konprann. Lontan, medam yo te konn ret vyèj pou jis yo marye. Men, jounen jodi a, tout vijinite ale depi yo atake preparatwa. Men, alaverite, vijinite vin tankou yon telefòn. Tank plis tan pase, se tank l ap pèdi valè. Ebyen oke, ann antre pi pwofon. Kisa k pase lè yon fi pèdi vijinite l? Se vre l vin panse diferan? Sa vin fè l gen plis konesans? Èske sa fè l vin tounen yon moun ki responsab? M pa konnen. W a di m sa nan kòmantè a. Men, mwen menm sèl bagay m konnen, avan medam yo pèdi vijinite yo, yo mache konsa. Men, lè yo fin pèdi vijinite yo, yo mache konsa. Alepòk Don Love te doktè, li te fè yon entèvyou avèk yon matmwazèl ki potko nan gason. E matmwazèl Sara, e mwen byen kontan ou la ansanm avèk nou. Kisa ou ta renmen, kisa ou ta renmen, ki dezi w e nan yon fiti? Ou konn, m ta renmen reyalize rèv mwen, paran m mete m lekòl, se pou m kapab aprann yon bagay. Paske vi a tèlman di kounye a, vi a tèlman di, si yon jèn se nan lòt bagay l ap panse, li pa panse ale lekòl pou l aprann, pou l ede fanmi l demen, bagay ap trè, ap mare nan men l. Mwen menm se aprann mwen anvi aprann, mwen anvi e. Ok, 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 mèt kanpe, mèsi, mèsi, mèsi. Men m sonje yon lè li te fè yon entèvyou avèk youn ki te gentan nan gason deja. Oh madam, kòman w rele? Nathalie. Kisa w ta renmen vin ye nan fiti, kisa w ta renmen fè? Hum, fiti? Non mwen m ta renmen vin yon fi pou tout gason dezire. M ta renmen gen kò pou manje kò m, pou m fè kò m yon fòm koka epi mwen menm dayè m son pa pè chay dayè mwen menm mwen rezoud depi m gen lajan m nan men m lajan nan men bouda atè. Ah jan m wè a la jan m wè a la genlè si m ta jere bagay yo yon fason. Oh wi kijan te ye? Oh ou menm ki tout sa? Nou gon pale pou n fè apre apre entèvyou a tande. Ebyen pa gen pwoblèm non kilè n ap prale? Wi, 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 sa, sa. Depi byen lwen, ou gentan wè moun sa, se pa sèl vijinite l li pèdi. Li pèdi vijinite l avèk yon pakèt lòt bagay ankò. E kòmsi yo mache avèk yon sin nan fwon yo ki di, Mwen pa vyèj, mwen pa vyèj, mwen nan gason, mwen pa vyèj, mwen nan gason, mwen nan gason, mwen nan gason, mwen nan gason, nan gason, gason sa, gason sa, gason sa, mwen nan gason. Hey! Sa tris. Hum! Men, èske w te konnen gen fanm ki pèdi vijinite yo san yo pa konnen? Cheri wap pran bagay, pran bagay non. M pa bwè kleren non. M pa bwè alkòl, m pa bwè alkòl. Ah ou mèt pran ti bagay sèlman, fè sa mwen cheri silteplè. Ah fè sa mwen non cheri. 15 minit aprè. Wouyy! Wouyy! Papa! Nan demen maten. Kote m ye la? Ha! Se yon bagay ki fè l tèlman fistre, loray te mèt gwonde, van te mèt soufle, yo toujou di yo vyèj. Ti pwent tete w pwenti, ou nan afè. Mwen m vyèj wi mwen menm. Jan m anvi goute w. A pap envite m nan bagay gason, fi a gason, mwen m vyèj. A pran m pou makak, ou menm ki vyèj la. Mwen pou m kwè w fò m ta eseye. Enben ok, vini pou wè. Rete la wi, rete la wi, rete konsa, rete konsa, ban m yon bagay. Kisa k pase? pase lè yo tou de vyèj? Lè ni fi a ni gason an poko janm eksperimante yon vi seksyèl. Waw bebe, m panse l lè li tan pou nou eksplore lòt bagay, pou nou eseye fè, pou nou eseye lanmou nou yon lòt fason, paske nou gen anpil tan nan sa nou ye a, youn pa ka touche lòt. Paske se jèn nou ye, nou gen dwa sa. Oh, gad jan l bèl, oh. Bon bebe, m ap di w sa la, m konn, men mwen menm m poko nan sa tou e w konn sa deja. Ou konprann sa m ap di w la? Kèt men fò fon bagay mwen cheri paske. Ou konnen m poko janm fè bagay sa non koukou. Kèt ebyen ann al mande Google. Ebyen siw te renmen video sa abone channel la. Nou se Big Shows Latino. Nou news, nou love, nou sante, nou etc. Abone, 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 pataje avèk zanmi. Epi m bezwen konbyen kòmantè moun vyèj kap gen anba video sa. Don love.